Eh, ti chofè! Tati? Monchè, jodi a la m pa nan kondi non. Jodi a m pa kondi machin nan non. E de chantè pale. E, asire w, m konnen w bon. Wi, m konn kondi, wi. M pa, epi m pa nan twò prese. M pa prese, w ap ale avèk machin nan nòmal. Gade nan retwovizè a pou wè. Pa m nan nòmal. Ou wè, wè, gade pou wè. Wi, m wè pa m nan deja bon. Enben, yo pa wè toujou. Ou te mèt pale. Yos, ak mèt lòt machin sa k pa fin devan an. An, machin nèg la. Mesye, mèsi, m konn kilès w ap di a. Ah, ok, mesye ki nan garaj la. Wey! On est là! Gade ki yon de wout pa bon, mesye. Sa mèt vin, sa mèt vin, E leta peyi m, kisa y ap regle menm? Pa gen wout. Majorite bagay ki pou pi bon pou yo fè yo, yo pa janm fè yo non. E ou kouri machin nan twò fò tande, m di w m pa prese wi. Men bagay la. M konn kondi wi. Èske m di w pa konn kondi? M pa di w pa konn kondi. Sa e kote moun ap travèse detanzantan. Ey, twò gwo gaz tande. Rete. A pa ti nonm nan san lè l ap fè pase. M konn kondi, m konn kondi depi lontan. Yon ti kout son gaz, mande l sa l ap fè l pa konnen. Ey, ou kouri machin sa twò fò tande. Ey, lè sa pa bon, sa e kraze w ap kraze machin nan. Ayiti pa gen kote pou ap mete tout gaz sa yo menm. Oh, tout kilomèt sa ap kouri. M konn kondi. Hey! Sa yon aksidan w vin fè la? E pa yon aksidan non. Se pa yon aksidan? Machin nan fè aksidan. Ebyen kiyès ki t ap kondi li? Machin nan fè aksidan. Machin nan fè aksidan, men e pa w t ap kondi, si machin nan te ret an plas, èske machin an plas konn fè aksidan? Non, e pa mwen k fè aksidan, e machin nan ka tonbe. Men bagay la. Ou wè moun m di w kote sa ye, se kote moun ap travèse. M pa frape moun nan non, m pa frape l non. Madam eskize, e pa fòt nou. Eskize pa fòt nou madam. Èske w wè yon bagay? E, w ap, ou pral avèk, e, ou pral nan garaj a machin nan. Non, non, ou pral nan garaj a machin nan. Machin nan pral nan garaj la. Ki bò m pral avè w la? Nan garaj la. W ap chache konn kote garaj, mande moun bò, se mwen menm m ap pran rès wout la a pye mwen. Lakay mwen m prale, m pa konn afè w. Non, pa W ap pran yon machin konsa, pa fè m bagay konsa.